Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun, nou byen? M konnen ak Jezi tout bagay trè byen, trè byen pou nou. Avan m antre nan videyo a, m ap voye yon gran gran salitasyon pou tout ansyen abòne m avèk yon moun ki voye yon moun sou chanèl la. E m ta renmen w gad videyo a pou jiska lafen. E m ap salye tout nouvo abòne m yo. M swete nou byenveni sou chanèl Malia Channel. Enben, jodi a la m vin prezante nou kèk ti boutèy. Ou menm ki ta renmen pran yon remèd natirèl pou nanm, ou ta renmen gen yon boutèy wasiwaza, dechouke nanm, kontakte Malia, sa p ap koute w yon goud. Epi depi w kontakte Malia, w ap toujou jwenn sèvis ou. Enben, ti boutèy sa yo la, se yon kliyan ki te ban m prepare l pou li. Kounye a m fin prepare l, m di bon, m pa ka voye l ale san ke m pa fè yon ti tèt videyo ansanm avèk li. E m konn kliyan an pral gad videyo a tou, e l ap tou konprann medikaman yo. E timoun, boutèy yo efikas. Ou menm ki gen kis fribwòm, epilepsi, ou menm ki gen opresyon, enpèdisyon, fredi, enfeksyon, e tout sòt de maladi, maladi gwo pye, maladi kansè nan pye, ou menm ki pran nan atrap fi gason, ou menm vant ou mare, e ou menm ki gen pèdisyon devan dèyè, ou menm ki gen nanm gwo lwa, pa regrèt kontakte Malia Chanel, l ap ba w bon jan sèvis natirèl. M pa lage videyo souvan, m prèske pa gen tan timoun, e sa k fè nou wè m pa lage videyo. Lè m pa Ayiti, m bò isi. Bon, semèn pase m pa t la, m te Ayiti, m vini, m gentan fè yon lòt soti, m reantre ankò. Ou konnen w pa ka ret chita fò w al dèyè medikaman pou prepare pou fan yo, pou kliyan yo. Nou konn se yon bagay konsa li ye. Tout sa n ap gade la, kounye a la, sa se fiksyon. Sa se fiksyon. Sa se fiksyon. Sa se fiksyon. Sa vle di m bay 4 fiksyon. M bay 4 boutèy remèd natirèl kounye a. A vle di boutèy yo vin melanje avèk dechouke nanm avèk waziwaza. Sa se dechouke nanm nan, li pi gwo. Sa se waziwaza. Sa se waziwaza, a vle di, sa se waziwaza. Sa vle di waziwaza sa m prepare l. Li pa ka fè yon sèl la, li fè 2 paske se yon resèt li ye. Li fè 2, ou pa ka kenbe youn pou voye youn bay moun nan. Fòk se toulède pou voye bay moun nan. Waziwaza a trè efikas timoun. Trè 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 efikas. Waziwaza trè trè efikas, li bon, li bon, li bon, li bon, li bon, li bon anpil timoun. Kounye a nou wè ki kantite boutèy mwen bay. Toutan m ap jwenn medikaman pou m prepare remèd nanm, se toutan sa n ap jwenn plis resèt natirèl. Se toutan n ap jwenn plis resèt natirèl. Wè li se toutan. Nou wè koulè? Wè, sa se vrèman waziwaza. Nou wè koulè l? Nou wè yo? Men yon sèl bagay, m ap tou bay esplikasyon sa, si yon moun ta renmen pran yon boutèy dechouke nanm waziwaza. Ou wè boutèy sa yo? W ap bwè sa nan sa dè le 3 semèn. W ap bwè nan sa dè le 3 semèn. Sa yo mèt rete fè tan, yo p ap gate, yo p ap gen anyen. W ap bwè nan sa dè le de 3 semèn. W ap bwè nan sa apre 3 semèn. Sa ap rasanble nanm nou. Sa ap rasanble nou. Sa ap rasanble kote l kache a, l ap mete l deyò. Sa ap rasanble l. Sa se li k pral fè, se li k pral fè nanm nan. M di nou sa ap rasanble nanm nan. L ap rasanble nanm nan kote l fè pye, l ap rasanble kote nanm nan chita, l ap rasanble l. Lè l fin rasanble l, sa ap rasanble l, si nanm nan tèt anba, e poutèt sa m konpoze l. Li te mèt tèt anlè, li te mèt tèt anba, depi nanm nan tèt anba, boutèy sa ap moute nanm nan, fè l vire fas li anlè pou l vin chita avèk nanm fi yo. Men si w pè remèd, ou pa menm bezwen bwè l. Paske remèd yo rèd. Yo rèd. Yo rèd nan fason pou jwenn solisyon. Lè w fin bwè sa, li fin rasanble nanm nan, nou wè l make pou bwè. Lè w fin bwè l, li fin rasanble nanm nan, kounye a la, lè li 3 semèn w ap bwè l pou l rasanble kote l kache pou l vire kò l. Lè l fin vire, ou fin bwè 3 semèn, ou pral atake nan sa. Ou pral atake nan sa, se sa k pral tchwe nanm nan. Se sa ki pral tchwe l. Nou wè l? Se li k pral tchwe nanm nan. Lè l fin tchwe nanm nan, kounye a w pral bwè sa. Men towo a. Towo sa sitèlman rèd timoun, remèd sa sitèlman rèd timoun, m pa ka di w pou bwè l chak jou. E si w konnen w ap sòti, ou pa menm bezwen bwè l. Si w konnen w ap pati, ou pa menm bezwen bwè l. Depi w ap pati, ou pa menm bezwen prezante l nan bouch ou. Paske depi w fin bwè l, se kouche kouche. Ata menm remèd sa tou, depi w fin bwè l, se kouche pou chache yon kote pou kouche, pou pran lèz kò w pou kouche. Men m moutre nou remèd la, resèt yo, sa ak sa ye menm. M moutre nou resèt yo, men dayè avan w bwè resèt yo, il fo ke w pase fiksyon sou yo. Mezanmi, lè n ap bwè medikaman yo, sispann benyen nan dlo. Fè yon ti rete yon ti jan, yon ti jan, depi m di nou yon ti jan, ti bwose ti bouch la, fè ti lave ti chouchoun nan, men manyen rete yon ti jan, pou nou ka jwenn sa n ap chache a, dlo glase, nou ka pase poud sou nou. Bon, deswa lè nou pral dòmi menm, lè nou fin pase fiksyon sou nou, nou mèt pase poud bebe a nan tout kò nou nèt. Li vrèman efikas. Poud bebe a, nou mèt pase l nan tout kò nou nèt. Li vrèman, vrèman efikas. Kounye a m di kwa, m pa ka rete pou m pa montre nou ti tèt medikaman yo, paske m pa lage videyo fasil. Prèske pa lage videyo fasil. Lè yon kliyan ban m fè yon remèd pou li, m fè videyo a, m lage l. Men m prèske pa lage videyo a fasil. Paske lè ou lage resèt yo, moun yo ap chache yo, yo pa ka konnen yo. Men, m pral lage videyo wi, m ap lage videyo lòt mwa sou bò devan. M pral lage videyo souvan, souvan, souvan. Men m ap fè anpil videyo pou m ka lage videyo souvan, souvan pou nou. Timoun. E m di sa, sa se fiksyon, mèt li deja wè, l ap gade l. E sa se fiksyon. A vle di m make l wi, men koz medikaman an wouj, plim fek la pa parèt byen, sa se fiksyon. Sa se fiksyon. Mèt li aprè l, sa se fiksyon. Sa se fiksyon. 4 boutèy sa yo se fiksyon. M pral mete yo nan yon ti boutèy, nan yon lòt ti chache arèl pou w ka distenge l. M a mete l nan chache arèl apa pou distenge l. Sa se dechouke nanm, sa se waziwaza. Sa yo se waziwaza, sa yo se fiksyon, sa se dechouke nanm nan, sa se waziwaza. Waziwaza. Medikaman yo vrèman, vrèman efikas. Ou menm si w ta renmen gen waziwaza, ou ta renmen gen dechouke nanm nan, epi w ap kontakte m, nimewo a deja sou telefòn nan. M pa gen ni 2 ni 3 nimewo. Depi m te fin pèdi nimewo 51 an, kounye a mwen gen 829 569 23 69. 8 29 569 23 69. Se nimewo sa mwen genyen sou chanèl la. Ou menm ki pa ka fè pitit, ou mèt kontakte m. Yo vann vant ou devan ba ou, ou mèt kontakte m. Pèdisyon natirèl sou natirèl, epilepsi natirèl sou natirèl, opresyon natirèl sou natirèl, kriz natirèl sou natirèl, moun ki gen maladi gwo pye, kansè, elatriye. Ebyen, babay, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Se te zanmi pa nou, Malia Charles. Rete ak Jezi. Babay.